Bonjou, bonswa, tout fanatik Fegoudal Trepidan, Trepidan Pwodiksyon yo, kòman nou ye? Kòman ane 2024 la ap dewoule avèk nou? Èske nou alèz? Nou wè ke pa gen chalè, nou wè kijan vwa m ye, ke mwen chagren. Ebyen, m vin pale avèk nou maten an. M vin esplike nou sa ki pase. Mezanmi, nou gen aktris nou an, Nathalie. Men li jwe nan feyton Malfèktè nan fanmi an sou non Magdala. Men vrè non l se Wislanda Benoît. Mezanmi, li pap ka jwe ankò. Nou pap ka wè l nan sèn yo ankò. Pou ki rezon? Se paske mennaj li pa vle. Ebyen, mezanmi, yo fè yon pakèt manti sou gwoup mwen an. Yo di ke m fon gwoup vòlè mayi. Sa pa kraze gwoup la. Yo di tout moun ki nan gwoup yo se mennaj mwen. Sa pa kraze gwoup la toujou. Ebyen, yo rive fon lòt dènye pawòl, gen yon ti demwazèl ki nan gwoup la, ki jwe sou non Nayli. Li se fanmi m. Ebyen, yo di konsa, li se mennaj mwen. Nou konnen kijan Ayisyen pale, kijan pèp pale. Ebyen, sa k vin rive? Lòt ti medam yo ki gen mennaj yo, ki tande pawòl sa, oblije ap fè dout, ap fè mennaj yo pa ka jwe. Ap kanpe timoun yo pou yo pa jwe. Mezanmi, nou Ayisyen, mezanmi. Yo gen tout fason pou yo detwi w. E m sou moun, tout moun se moun pou mwen. M apresye tout moun. M renmen tout moun. Ebyen, m fè ti videyo sa pou m pase di nou sa ke sa vrèman fè m mal. M pèdi yon gran aktris. Moun ki pi entèlijant nan gwoup la se li menm ki pi enterese. Ebyen mwen pèdi l, Ayisyen fè l pa ka jwe ansanm avè m ankò. Pèp kamanbo. Bouch yo sal. Yo pa renmen moun k ap fè byen. Yo pa renmen moun k ap fè zòn nan evolye. Yo la pou sèlman pale lèd, denigre sa k bon. Tout sa w fè pou w avanse, yo soti pou kraze l nan men w. E sa pèp sa fè. Mezanmi se pou sa m fè ti videyo sa. Pou m di nou sa. Ke l p ap kapab jwe ansanm avèk nou ankò, nou p ap wè l nan chout yo. Men nou pa vle kanpe travay la, nou vle avanse avèk feyton an. N ap fè yon fason pou n fè l jwe yon twazyèm pati avèk nou epi pou n kapab kanpe. Li menm pou l pa jwe ankò, pou n ka kontinye avèk feyton an. Nathalie, nou renmen w anpil, nou p ap janm bliye w. Ou nan kè m. Timoun Trepidan yo ap toujou la pou sipòte w nan kèlkeswa difikilte a. E nenpòt sa ke n ta reyisi a tou, ou ladan l. Nathalie, Trepidan renmen w anpil. Fekondatris. Yon sipèsta. Li ka pa vre.